E, mes frères et sœurs, e jiskavan nou kòmanse, m ap di w bonjou e bonswa. Depanman de lè w ap koute m nan. E ki kote tou w ap koute m maten jodi a. Jodi a ki se mèkredi 8 novanm 2023. Nou vle fè yon ti pale ansanm avèk ou, zanmi entènot. Ou menm k abitye swiv nou, ou menm k abitye pataje avèk nou, ou menm k abitye kòmante nou, ou menm k abitye like nou, n ap mande w pou kontinye fè sa. Paske sa n ap fè a, li bon pou tout lemond antye. Se yon bagay ki dwe pataje rive tout kote nan mond lan, ki se pawòl Bondye. E nou vrèman, nou pa monte trè souvan akoz de mwayen travay nou, pèmèt ke nou pa monte souvan. Men a chak fwa Bondye ban nou yon ti tan, nou kapab toujou fè yon pase pou nou kite de twa mo pou moun k ap koute nou yo. M ap mande w yon gran sèvis, ou menm k ap koute m, k abitye koute m, w ap rann mwen yon sèvis. Like videyo a, pataje videyo a, epi kòmante videyo a. Sa w renmen, sa w pa renmen, se sa k ap kapab ede nou avanse. Paske sa w pa renmen an, mwen menm m pral konprann kòman pou m aranje m pwochèn fwa m vini, pou sa kapab fè w plezi. Bondye beni nou, Bondye gade nou, ke Bondye kouvri nou, ke Bondye beni chak moun ki tande videyo sa, epi ki pataje videyo sa, ki like li, ki kòmante l. Se pou Bondye fè gran wout nan lavi w, e se pou Bondye kouvri fanmi w anba pwoteksyon divin Kris la. Jiskavan nou kòmanse, n ap priye. Bondye fidèl, Bondye reyèl, Papa nou ki anwo nan syèl la, ou menm ki pi wo plase, nan lè sa a nou prezante devan twòn de gras ou, nou koube nou byen ba devan w pou nou di w mèsi pou gras ou, pou amou w, pou fidelite w, pou byenfè w anvè nou, anvè fanmi nou. Nou di w mèsi pou si bon sware ou te fè nou pase, ou te pran kontwòl nwit lan, ou te fè nou pase nwit lan an byen, nou leve an byen maten an. Nou nan aktivite nou san pwoblèm, nou di w mèsi. E nou deja gen kontwòl jounen an deja nan men w. Nou deja konnen ou deja pran kontwòl jounen an e n ap pase jounen an byen ak tout fanmi nou. E nou rive la nan moman ke nou pral antre nan yon konvèsasyon nan la parole de Dieu, kote nou pral pataje kèk mo. Nou mande w Seyè, kouvri nou avèk Sentespri. Abiye nou avèk Sentespri, dezabiye nou de lachè. Men, kouvri nou avèk Sentespri, afen ke Seyè, sa ke nou pral di a, pou l pa soti nan panse nou, pou se pa sa ke nou te gen nan panse nou, se pa sa nou te gen nan ajannda nou, men se sa ke ou menm ou enspire nan nou ke nou pral di. Ke tout moun k ap koute, k ap tande, e va jwenn yon pawòl ki va beni yo, ki va ede yo sòti nan yon sitiyasyon difisil. O non de Jezi de Nazarèt ki gen tout pouvwa. Amèn. Maten an, kote nou pral pataje kèk mo avèk ou, se nan liv Jan, e ki gen yon tit nan liv Jan chapit 5, e vèsè premye a kontinye, nou p ap tèlman li anpil vèsè, men e n ap li kèk vèsè pou nou kapab di w kisa Bondye kapab fè, kisa Jezi Kris te konn fè lè l te sou tè a e menm lè l pa sou tè a li ka toujou fè. E nan Jan 5 vèsè premye a kontinye, nou jwenn ke li gen yon tit ki di Jezi geri yon nonm paralize. Apre sa, Jwif yo te gen yon fèt nan tanp lan. Jezi moute Jerizalèm nan lavil la, bò pòtay mouton yo, te gen yon gwo basen dlo yo te rele nan lang ebre Betzata. Te gen senk pòt ki te bay sou li. Devan pòt yo, te gen anpil moun ki te gen tout kalite maladi kouche la. Gen sa ki te avèg, gen sa ki t ap bwate, gen sa ki te paralize. Yo tout yo t ap tann lè dlo a pran bouyi, paske tanzantan yon zanj Bondye te desann nan basen an vin brase dlo a. Premye moun malad ki te desann nan dlo a apre zanj lan te fin brase l la, te geri, nenpòt ki maladi li te genyen. Nenpòt ki maladi li te genyen te geri. Nenpòt ki maladi li te genyen te yon te gen yon nonm la ki te malad depi 38 an. Jezi wè l kouche, li vin konnen li te malad depi tout tan sa a. Li mande li, Èske ou vle geri? Malad la reponn li, Mèt, mwen pa gen pèsonn pou mete m nan basen an lè dlo a ap bouyi. Lè mwen fè sa pou m ale, yon lòt gentan desann anvan mwen. Jezi di li, Leve non, pran nat ou, mache al, mache ou ale. Menm lè a, nonm nan geri. Li ranmase nat li, li pran mache. Men jou sa a, fèt la, se te yon jou repo. Bondye beni w. Frè e sè, maten an, e si nou ta vle tire yon tit nan sa ke nou pral di la, nou ta di, ou menm ki te dakò pou te remèt lavi w a Jezi, pou te di, ou te di Jezi, men lavi w depi lè w te fè ak la, ou te remèt lavi w ba Jezi, lavi w pa depan de ou menm ankò, men li depan de Jezi. Ebyen pou m ta tire yon tit nan mesaj sa, m ap di w kèlkeswa nan sitiyasyon w ye, sèlman rete fidèl tann sa Jezi ap di pou ou a. Se tit sa ke nou te ka tire nan mesaj la maten an. Ou menm k ap koute m frè m, rete fidèl tann sa Jezi ap di pou ou a. Paske nou wè e nonm sa a, yo di nou, li te yon nonm, yon paralize. Li genyen 38 an depi li nan sitiyasyon sa. 38 an, 38 an pa 38 jou, 38 an pa 38 semèn, 38 an pa 38 mwa, men 38 ane. Yon moun genyen malad, li kouche bò yon pisin. Rezon ki mete l kouche bò pisin nan, paske nan pisin sa a, gen gerizon ki konn fèt la. Kòman gerizon t ap fèt nan pisin sa a? Yo fè nou konnen se yon zanj Bondye ki te toujou desann sot nan syèl la pou antre desann nan pisin nan ki pou vin brase dlo a. E chak fwa zanj lan fin brase dlo a, yo fè nou konnen e premye moun malad ki desann nan dlo a, li sòti geri. E Labib di nou ke la, te gen tout kalite moun malad bò pisin sa a. E tandiske pisin nan te genyen 5 pòt, mes frères et sœurs. Pisin nan te gen 5 pòt ki bay sou li e te gen anpil moun malad tout kalite maladi. pou fè nou konnen te gen moun ki te avèg, ke te moun ki te bwate, ke te gen moun ki te paralize. Men, yo fè nou konnen gen yon nonm la a, li te genyen 38 an malad, e li la bò pisin nan tou, ki t ap tann lè dlo a bouyi pou l te kapab kouri lage kò l nan dlo a, afenke l ta kapab jwenn gerizon. Men nonm sa a, li pa t gen chans lè dlo a fin bouyi pou l te kapab lage kò l nan pisin nan, li pa t janm jwenn chans, men li te reziyen l, li rete la bò pisin nan. Li te panse kanmenm gen yon jou li kapab jwenn chans pou l lage kò l nan dlo a. Malgre l pa t gen pèsòn, li te san sekou bò pisin nan, malgre li te rete la, li pa t gen pèsòn. Gen kèk kote ou ta kapab ye nan yon sitiyasyon, ou te kapab jwenn yon moun menm ba w yon bourad lage w nan pisin nan. Men li fè konnen li menm li te bò pisin nan, li pa t gen pèsòn. Sa vle di li te tousèl. Li pa t gen ede, li pa t gen rele, li pa t gen reponn. Paske si ke depi tan ta dat li malad la, nou pa konnen depi tan dat li bò pisin nan, si l te gen yon moun, omwen, ki te kapab veye lè dlo a fin bouyi, paske se yon paralize li ye, ki te kapab menm ba l yon bourad ki pou te lage l nan basen dlo a, li t ap gentan jwenn gerizon. Men li pa t gen pèsòn. E nou konnen Jezi li menm, lè Jezi te vini sou latè, li te vini nan tout sans. Jezi te vini kòm doktè, li te vini kòm avoka, li te vini kòm pwofesè, li te vini kòm konseye. Jezi te vini nan tout sans nèt lè l te vini sou latè. Jezi t ap geri tout sòt de maladi, kote l pase, l t ap geri moun malad de tout kalite maladi, e Jezi te menm arive leve moun ki mouri deja. Sa vle di Jezi pa t gen anyen ki te enposib pou li pandan ke li te sou latè. Men rive la, lè Jezi arive bò pisin nan, li wè nonm sa a ki te paralize bò pisin nan. Li poze nonm nan kesyon, paske kè Jezi vin fè l mal pou nonm nan. Li poze nonm nan kesyon, li di l, Èske w vle geri? Maten an, èske w konnen Jezi ap poze w kesyon? Jodi a menm, Jezi ap poze w kesyon wi, nan pwoblèm ou ye a, m pa konnen si se malad ou malad w ap soufri, m pa konn depi ki tan, m pa konn konbyen ane ou genyen w ap soufri, m pa konn konbyen mwa ou genyen avèk yon maladi. Vwala ke ou kapab mache moute desann lopital, ou kapab swiv doktè, medsen an medsen, ou pako ka jwenn solisyon. Ou kapab fè tout kalite analiz ke anyen pako janm tonbe. Men gon kesyon k ap poze a ou menm maten an, èske ou vle geri? Gon kesyon Jezi poze a nonm nan la a, Jezi di l, èske w vle geri? Men kesyon sa a, èske w pa ta renmen anbrase l pou ou menm maten an ki malad, k ap soufri? Èske w pa ta renmen pran kesyon sa a Jezi te poze nonm nan pou ou menm pèsonèlman ki malad depi dèzan, depi dèzane, depi dè mwa, depi dè jou, men k ap chèche yon gerizon, k ap chèche yon solisyon, ki poko kapab jwenn anyen? Wi, èske w nan menm sitiyasyon avèk nèg sa a ki te paralize bò pisin nan, ki pa t gen pèsonn, ki te poukont li? Èske ou menm ou pa dekouraje nan sa w ap pase a? Èske w pa gentan dekouraje pandan ke w gen 2 mwa, pandan ke w gen 2 semèn, pandan ke w gen 2 zan, èske w pa gentan dekouraje? Èske w pa gentan demisyone? Èske w pa gentan remèt lavi w a lamò? Paske pou ou menm ou gentan wè pa gen gerizon pou ou, paske ou te dwe gentan geri. Men si w te nonm sa a ki gen 38 an an k ap soufri a, ki sa w t ap fè? Ou t ap gentan fè tèt ou mal deja. Ou t ap gentan tiye tèt ou, ou t ap gentan detwi lavi w. Ou pa t ap gen pasyans pou rete tann. Paske vi a li se pasyans li ye, fò w gen pasyans nan tout bagay, tout sa ki rive, tout sa k w ap fè, ou dwe pran pasyans ladan l, paske avèk pasyans ou genyen an, ou kapab wè anpil bagay. Malgre nonm nan te bò pisin nan, li pa t gen pèsòn, li te san sekou, li pa gen yon zanmi, li pa gen yon fanmi. Men li te reziyen l, li rete la, li pran pasyans, li konnen kanmenm, kanmenm yon jou, li va rive desann nan dlo a. Li konnen gen yon jou kanmenm li va rive desann nan dlo a, li va jwenn gerizon de maladi l ap soufri a. Li rete la. Poukisa ou menm ou dekouraje? Poukisa ou gentan vle demisyone? Poukisa ou gentan vle dekouraje? Poukisa ou gentan di ou pa kapab ankò? Poukisa ou di ou pa ka egziste ankò? Poukisa ou menm jodi a ou gentan di Bondye bliye ou? Poukisa ou gentan di èske ou pap sèvi Bondye tout bon ki fè se ou menm ki nan sitiyasyon sa a? Se pa paske ou pap sèvi Bondye, mes frères et sœurs. Se pa paske ou pa konekte avèk Bondye. Se pa paske ou fè peche ki fè ou poko jwenn gerizon ou. Se pa paske ou pap sèvi Bondye tout bon ki fè ou poko jwenn delivrans. Men se Bondye ki poko vle ba w gerizon, se Bondye ki poko vle delivre w, se paske jou pa w la poko rive, paske chak moun gen yon jou ki fikse pou yo nan lavi a, chak moun gen yon jou k ap tann yo, chak moun gen jou ki jou pa yo a. Ou gen yon mwa ki pou ou, ou gen yon lane ki lane pa w li ye. Nonm nan ki te gen 38 an ap soufri a. Ki fè l potko jwenn gerizon, se paske jou pa l la potko rive. Se paske jou pa l la potko rive. Enben, lè jou pa l la te rive, ki sa k pase? Li geri. Li geri. Alye tout sa pou l te fè, fòk se nan dlo a pou l te desann an premye, lè zanj lan fin brase dlo a pou l te jwenn gerizon. Men nonm nan lè jou pa l la rive, li pa t bezwen pase nan dlo a. Ou menm k ap koute m maten an la a ki malad, ou menm k ap koute m jodi a ki nan yon pwoblèm kèlkonk, m pa konnen ki sa w genyen, m pa konnen ki maladi w soufri, m pa konnen ki pwoblèm k ap ravaje w, m pa konn sa w ap andire, m pa konn sa w ap pase. Men yon sèl bagay m ap di w, jou pa w la panko rive. Pa dekouraje, pran pasyans, tann jou a. Jou pa w la panko rive, paske lè jou pa w la rive, pa gen anyen k ap ka bloke delivrans ou. Lè jou pa w la rive, pa gen anyen k ap ka bloke gerizon ou. Lè jou pou geri a rive, ou p ap bezwen al wè medsen. Ou konprann? Lè jou pou geri a rive, ou p ap bezwen al pran okenn medikaman, ou p ap gen okenn estrateji pou fè pou geri. Se gade w ap gade w ap wè w geri, paske Jezi di jodi a fò w geri. Jezi di se jou pa w la k rive, ou pa ka rete ap soufri ankò, maladi sa pa ka ap manje w ankò, jou pa w la rive fòk ou geri. Nonm 38 an an. Se jou pa l la k te rive lè Jezi parèt. Lè Jezi vini an, e jou pa l la k te rive wi. Ebyen, Jezi gen pou l vini yon jou pou ou. Jezi gen pou l fè aparisyon l nan maladi w la yon jou. Jezi gen pou l fè aparisyon l nan pwoblèm ou an yon jou. Jezi ap fè aparisyon l, men se pou tann jou a, paske jou a gen pou l rive. Wi, jou a gen pou l rive. Lè Jezi rive bò pisin nan, kè l fè l mal pou nonm nan, li di nonm nan, Èske w vle geri? Se kesyon Jezi poze. E nonm nan pa t bezwen pase tout tan dètou pou l ap di Jezi, Wi, m pa gen pèsòn, m pa sesi, m pa sela. Men lakesyon ke Jezi poze, li di nonm nan, Èske w vle geri? Nonm nan ta sipoze reponn, Wi, m vle geri, m pa konnen paske se malad mwen malad. E se dèyè gerizon m ye. Si w wè m bò pisin nan, se gerizon m ap chèche. Se paske m konnen nan pisin nan gen yon gerizon. Bò pisin nan la, depi m la, m ka jwenn gerizon. M ap chache gerizon. Si w vini w mande m èske m vle geri, se pa le moman m pral nan rakonte w ki pwoblèm ki pase ki fè m poko jwenn gerizon, men sa k pase, se paske m pa gen pèsòn, se paske m poukont mwen, mwen pa kapab, mwen pa ka leve pou m lage kò m nan pisin nan, lè dlo a fin bouyi, lè zanj lan fin antre nan dlo a, mwen pa kapab paske m pa gen pèsòn ki pou lage m nan dlo a. Men se pa tout bagay sa. Jezi pa mande w tout sa. Jezi pa mande w pou w rakonte pwoblèm ou. Men kesyon Jezi poze w, èske w vle geri? Jezi wè w malad. Jezi wè w ap soufri. Jezi konnen w nan sitiyasyon difisil. Jezi konnen w nan pwoblèm. Jezi mande w èske w vle sòti nan sa w ye a. Jezi mande w èske w vle delivre maten an. Jezi mande w èske w vle geri maten an. Larepons se wi mwen vle geri, wi m vle delivre, wi m vle sòti nan sa m ye a. Enben se menm lè sa a Jezi pral di w men ou sòti nan sa w ye a, ou pa ladan l ankò. Jezi ap di w ou geri, menm jan l te di nonm nan, enben leve, pran nat ou, mache w ale, paske ou geri. Wi. Se sa. Jou pa l la te rive. Nonm nan pa bezwen pase nan dlo a ankò. Pa konnen ki jan dlo sa te kapab frèt, osinon si jan si son dlo ki te kapab cho, m pa konn ki nan ki dimansyon dlo a te ye. Men, nonm nan pa bezwen pase nan dlo a ankò, paske mèt lavi a, doktè pa ekselans lan, doktè ki bay gerizon an, li parèt, li di nonm nan, ou geri, leve pran nat ou, mache w ale. E se menm lè sa a, nonm sa a ki te paralize, ki pa t ka mache, mes frères et sœurs, li leve, li pran nat li, li mache l ale, li jwenn gerizon l. 38 an l t ap soufri. Ou menm ki dekouraje, konbyen tan w genyen depi w malad? Ou menm ki dekouraje, konbyen ane w genyen depi w malad? Ou menm ki dekouraje, konbyen mwa w genyen depi w ap soufri? Poukisa w dekouraje? Èske w pa fè Jezi konfyans? Si ou se sèvitè Bondye, ou se sèvant Bondye, ou remèt Jezi lavi w, e depi ke w te remèt Jezi lavi w, lavi w pa depan de ou menm ankò, lavi w apatyen a Dye, lavi w apatyen a Jezi, lese Jezi konnen kisa l dwe fè avèk ou, si w wè w malad, Jezi pa di w yon mo, se pou tann li, paske li pa bliye w, li wè w, li konn sa w ap pase. Li konnen w. Li wè nan ki soufrans ou ye. Jezi konn sa k ap pase nan ou menm nan moman an. Jezi konn sa w ap travèse, frè m nan. M pa konnen. Ou konprann? Manman w pa konnen, papa w pa konnen. Men Jezi li menm, li konnen nan ki sa w ye. Li konnen nan ki touman w ye, nan ki tèt chaje w ye. Li konnen kòman maladi a ap ravaje w. Li konnen kòman maladi a ap fini avèk ou. Men fò m di w ke ou pa bezwen dekouraje, si w wè w poko jwenn gerizon, se paske jou pa w la poko rive, jou Jezi pou Jezi vizite w la poko rive, Jezi gen yon jou l ap vizite w, enben pa dekouraje, rete la, kenbe fèm, fè Bondye konfyans, sèlman kwè Jezi ap vin pou ou yon jou kanmenm pou l di w jodi a ou geri, Jezi ap vin di w leve pran nat ou mache w ale, Jezi ap vin di w wi ou delivre maten an, Jezi ap vin di w pwoblèm sa ou p ap wè l ankò. Men se pou tann jou a rive. Si w wè sa poko fèt, se paske jou a poko rive. Se pasyan, mes frères et sœurs, paske sèvi Bondye, li pa janm fasil. Jezi pa janm mache vit. Bondye pa moute avyon, Bondye pa moute elikoptè, Bondye pa moute tren. Bondye pa janm prese. E ou menm k ap sèvi Bondye depi w prese, ou p ap ka wè la glwa de Dye. Depi w twò prese, ou p ap ka wè pouvwa Bondye. E depi Bondye parèt, l ap fè sa l dwe fè a. Se sèlman rete tann. Lapriyè, rete tann. Jene, rete tann. Fè lwanj Bondye, rete tann. Lè jou paw la rive, w ap delivre. Depi jou paw la rive, w ap geri. Depi jou paw la rive, montay yo ap deplase. Konprann? Depi jou paw la rive, chèn yo ap kase. Konprann? Kòd yo ap pete. Men se sèlman tann lè jou a rive. Pa twò prese. Pa twò prese. Gen anpil moun ki gentan dekouraje. Yo tèlman dekouraje. Yo menm bliye si Bondye egziste nan maladi a kounya. Kòman yo bliye si Bondye egziste, malgre yo anndan legliz, malgre yo di y ap sèvi Bondye, piske yo pase ennan yo poko ka geri, yo pase dezan yo poko ka geri, yo vin dekouraje, yo vin sanse ke konprann ke Bondye pa ka geri yo ankò, kounya la, yo demisyone, malgre yo anndan legliz, yo pa ale yo menm menm pèsonèlman pote tèt yo al pote tèt yo al bay yon lòm gade pou yo, men yo kapab rete, yo pran kòb yo, yo voye bay yon pwòch yo pou di, monchè, depi jou sèlman m wè m malad, e tout priye m priye, anyen pa janm mache, tout tann m ap tann pou Bondye, Bondye pa janm di yon mo, epi m santi m pa kapab ankò, kounye a m wè m vle mouri, enben m ap chache yon lòt sekou, mwen menm mwen pa prale non, men men kòb sa m voye ba w, al gade pou mwen. Tèlman w gentan dekouraje, ou menm voye al gade pou ou lakay lòm pou wè si wa jwenn solisyon. Ou gentan dekouraje. Men nonm 38 an l pa t dekouraje. A 38 an li rete l ap soufri, li la l ap soufri, li pa t janm dekouraje. Li pa t janm sonje ke si te gen lòt moun ki te ka geri l ke Bondye, paske sa k fè l te konnen se Bondye ki ka geri l, piske se yon zanj Bondye ki te toujou soti anlè pou desann nan pisin nan, pou vin brase pisin nan, pou tout premye moun ki desann nan dlo a pou l jwenn gerizon. Men pandan tout tan sa l bò dlo a, lè l wè tout sa l fè pou l pa ta, pou l ta desann nan dlo a l poko kapab. Li pa t janm demisyone non. Pou l te di a, pandan m ap tann zanj Bondye a, pandan m ap tann opòtinite pou m desann nan pisin nan, ban m voye al vizite yon masonlòj pou mwen, ban m voye al vizite yon gangan pou mwen, ban m voye al vizite yon mò pou mwen. Petèt la di m kisa m dwe fè, petèt la fè yon bagay pou mwen. Men non, li te rete la l ap tann Jezi. Ou menm ki dekouraje, konbyen fwa ou gentan voye al vizite, al vizite yon lòm pou ou? Konbyen fwa ou gentan di, konbyen kòb gangan manje pou ou nan maladi w la, tandiske w legliz la w ap tann delivrans nan men Bondye. Ou pa, ou pa, ou pa, ou pa kab rete ankò, ou enpasyan, ou dekouraje. Ou pa pran, ou pa ale men konbyen ou voye, konbyen moun ou gentan voye, konbyen kòb ou gentan pèdi, konbyen kote ou gentan voye ale, al pot kòb ale pou al chèche gerizon. Jou paw la poko rive tande. Si w te konn fè sa, mwen konseye w detounen w nan wout sa a. Remèt lavi w bay Bondye. Mande Bondye padon, paske se petèt ou pa t konprann grandè Bondye, se petèt ou pa t konprann ki pouvwa Bondye genyen pou l kapab fè gerizon, se petèt ou pa t konprann kiyès ki Bondye a ki fè w te aji konsa, men ala, atravè ke w fin tande kòman e Jezi te parèt bò pisin nan, ke nonm nan ki te gen 38 an l t ap tann pisin, tann delivrans li, li pa t ko kapab jwenn li, ke l pa t dekouraje, e lè Jezi te parèt, e te jou pa l la ki te rive pou l te geri, pa t gen pèsòn ki ta kapab bloke gerizon li, malgre Jezi te fè gerizon sa a nan yon jou repo, e aprè, e kolektè kontribisyon, aprè, e direktè lalwa yo te t ap poze nonm nan kesyon pou l te konnen kiyès ki te geri l, kòman l fè geri nan jou sa a, kòman yo fè fè gerizon pou li nan jou sa a. Men, Jezi te parèt, li te di nonm lan l geri, li pa t bezwen konnen se geri l te bezwen geri, li leve l pran nat li l ale, li pa t menm sonje pou l te di men ki moun ki geri l, se jis aprè lè l pral wè Jezi nan nan tanp lan, li pral konnen se Jezi ki te geri l, epi li pral esplike Farizyen yo, direktè lalwa yo, se nonm sa a, se Jezi menm ki te geri l. Se jis apre sa. Men se geri l te bezwen geri, l geri, jou pa l la te rive. Se pa t kesyon de 2 jou repo, se 2 jou sesi, 2 jou sela, men si jou w la rive pou geri, w ap geri. Pa gen kesyon de se jou sa, se fèt sesi, se fèt sela, men depi jou pa w la rive pou delivre, pa gen anyen k ka bloke delivrans ou, ni gerizon w, anyen! Jou pa l la te rive pou l geri. Jezi parèt, li di l, Èske w vle geri? Enben, leve, pran nat ou, mache w ale. Jezi ka di menm pawòl la pou ou, paske menm Jezi sa a ki te fè travay sa a pou nonm sa a ki te gen 38 an bò pisin nan, se menm Jezi sa a ki toujou egziste. Jezi sa a toujou gen menm pouvwa sa a, li toujou gen menm pisans lan, li toujou gen menm fòs la, e li toujou ka fè menm bagay la. Wi, li toujou ka fè menm bagay la, paske l pa pèdi pouvwa a, li pa pèdi pisans li, li pa pèdi otorite l genyen an, li toujou genyen menm fòs la, menm otorite a, menm pouvwa a, menm pisans lan, li toujou kapab fè menm sa l te fè yè a, li kapab fè l jodi a. Sa l te fè pou nonm nan paralize 38 an, li kapab fè l pou ou menm ki gen 1 an, ki gen 2 zan, ki gen yon mwa, ki gen 2 mwa, li kapab fè l pou ou. Se sèlman pa dekouraje kwè. Mete konfyans ou nan Bondye. Paske Labib fè nou konnen nan Jan 11 vèsè 40, Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Depi w kwè, w ap wè pouvwa Bondye. Wi, depi w kwè, w ap wè pouvwa Bondye. Paske lè Jezi te la, Li te gen yon zanmi l ki rele Laza. Jezi te fè yon deplase. Laza te malad. Lè Jezi retounen, li jwenn Laza mouri. Li jwenn Mari ap kriye, fanmi Laza yo ap kriye, yo pa ka sipòte. E lè y ap kakoke l, se zanmi w Laza ki mouri, e si w te la, Laza pa t ap mouri. Jezi di Mari, e ann al montre m kote Laza antere. Li di, Mèt, ou p ap ka fè l ankò, paske Laza gen 4 jou depi l antere. Frè m ak sè m yo k ap koute m, yon moun ki gen 4 jou depi l antere, nou pa bezwen konnen, nou pa bezwen mande ki dekonpozisyon k gentan genyen, nou pa bezwen mande ki sa k gentan genyen anndan kavo sa a, kòman bagay yo gentan makawon, kòman bagay yo gentan myèl, kòman bagay yo gentan move, kòman moun gentan pa ta ka dwe pwoche bò kavo sa a, bò twou sa a. Li di, Mèt, ou p ap ka fè anyen ankò, paske Laza gentan gen 4 jou depi l antere. Jezi di Mari, si w kwè, w ap wè pouvwa Bondye. Mennen m nan bò kote Laza antere. Se sèlman kwè pou kwè, pou kapab wè pouvwa Bondye. Depi w kwè nan Bondye, depi w kwè Bondye kapab geri w, l ap geri w. Depi w kwè Bondye ka delivre w, l ap delivre w. Paske se kwè sèlman w bezwen kwè. E lè Jezi te rive vrèman, li te pale avèk Laza, li di, Laza, sòti nan tonm nan. Laza te leve l sòti. Se kwè pou kwè wi. Se pa pou di a, pou di ma geri, pou gen dout nan sa w ap pase a, pou di ma delivre, pa mete dout ladan l, pa fè dout. Sèlman kwè, wi m kwè, Bondye ap delivre m, wi Bondye ap geri m, mwen konnen delivrans mwen ap vini, mwen konnen gerizon m ap vini, mwen konnen jou pa m nan ap rive. Se sèlman pou m kwè nan Bondye epi pou m tann jou pa m nan rive. Enben se sa ki pase nonm nan. Nonm nan te bò pisin nan. Malgre chak fwa li fè elan pou l ta gentan lage kò l an premye, men l pa t kapab paske se yon paralize l ye, li tan pou l, m pa konnen kote l te kouche sou nat la, li tan pou l ta fè mouvman, swa pou l ta rale sou 4 pat, osinon kòman pou l ta fè pou l ta leve, pou l ta kouri lage kò l nan pisin nan, lè dlo a ajite, lè zany lan desann, men l pa t gen posiblite, li te sèl bò pisin nan, li pa t gen yon zanmi, li pa t gen yon fanmi, li pa t gen yon frè, li pa t gen yon sè, li pa t gen yon tonton, li pa t gen yon matant, li pa t gen yon manman, yon papa, li pa t gen yon okenn moun ki te la pou li, pou te kapab ba l yon menm yon pousad pou te lage nan pisin nan. Ebyen, maten an m ap di w, menm si lè ou wè w pou kont ou, menm si w pa gen frè, ou pa gen sè, ou pa gen fanmi kapab kanpe avèk ou, ou pa gen pèsòn ki pou pote w sekou, men pa bliye ou gen Bondye k ap veye sou ou a, se li ki tout pou ou, li se sekou, li se èd ou, li se doktè w, li kapab fè tout bagay pou ou. Nonm nan te rete la, li pa t dekouraje, li pa t depasyante, paske l te gen espwa l ap jwenn gerizon l kanmenm yon jou. Enben, l te rete la, malgre l te sèl, li pa t dekouraje. Vrèman, lè Jezi te vini, se te jou pa l la ki te rive pou l te geri. Jezi te vini poze l kesyon, Èske w vle geri? Pandan nonm nan t ap chante chante, bay pawòl, men l pa t bezwen pase nan tout wout sa yo. Se sèlman l te dwe di, Wi, Mèt, mwen vle geri. Enben, Jezi di, Èske w vle geri? Kesyon m poze w, èske w vle geri? Kesyon sa a maten an li pou ou, èske w vle geri? Kesyon sa a li pou ou, èske w vle delivre? Kesyon sa a li pou ou, èske w vle sòti nan sa w ye a? Se sèlman reponn di wi, epi w ap wè Mèt la ap di w, leve, pran nat ou, mache, w ale. Se sa l te di pou nonm nan. Li di nonm nan, leve, pran nat ou, mache w ale. Enben, Bondye kapab di menm sa pou ou maten an. Jezi kapab di pawòl sa pou ou jodi a. Jezi kapab di menm pawòl sa pou ou, leve, pran nat ou, mache w ale. E vrèman, depi w kwè Bondye kapab geri w, enben, depi jodi a, lè w fin tande pawòl sa, rete kwè ke ou geri nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Ke Bondye beni w, ke Bondye kache w, ke Bondye pwoteje w, ke Bondye tande kri w, ke Bondye tande rèl ou. Rete pozitif, rete fidèl, kwè nan Bondye, konnen se Bondye ki ka fè tout bagay, pa kwè nan lòm, pa kwè nan anyen, okenn byen materyèl, men sèlman mete konfyans ou nan Bondye, enben w ap wè nan sa w ye a, Bondye ap mete w deyò o non de Jezi. Ke gras Bondye kouvri w.